Bienvenue sur Channel Jeff Denis 56. Salut tout moun, sa kap fèt? Jan nap gade nan video sa, nap gade Strong, tout moun konnen pèsonaj sa, se yon pèsonaj ki trè koni, sitou sou YouTube, nou tout konnen Nelson Ricardo se non li, epi non atis li se Strong. Ta sanble jodi a mezanmi gen yon gwo zen ki pete sou YouTube kote Nelson pèdi chanèl li a, nou konnen aprè yon pasaj li te fè nan Wilmix Production kote li te gentan kite gwoup sa li kite l, l al fè pwòp pwodiksyon pa l kote nan mwens ke yon mwa misye te pase avèk 300 mil moun, ebyen pou mwa sa yo misye pase avèk plis ke 500 mil moun, ebyen gen yon moun ki siprime chanèl Strong lan. Donk nap tounen di sa ankò kote Strong pèdi chanèl li a, kote yo siprime chanèl Strong lan. Gen anpil moun kap poze tèt yo kesyon poukisa moun sa siprime chanèl Strong lan. Pa bliye mezanmi ou sou chanèl paw la ki se Jeff Denis 56 ki pote tout enfòmasyon pou ou sou sa ki pase Strong lan. Jodi a se yon gran eskandal kote pou wè yon chanèl rive avèk 500 mil moun epi toudenkou pou yon grenn moun siprime l mezanmi sa se yon bagay ki mande anpil, ki mande reflechi. Donk ou menm ki nan mond YouTube la mezanmi m panse sa ap fè w mal kote nou te konnen Strong se yon gran komedyen, se yon gran aktè ki toujou ap pwodui yon pakèt bèl fim, yon pakèt bèl feyton kote feyton misye genyen plis ke 5 milyon vi, kote anpil moun toujou ap gade Strong, kote jounen jodi a Strong nan yon moman ki vrèman difisil, kote li pèdi chanèl li a, yon chanèl ki te fè l antre dè e dè milyon dola, dè milyon dola, lè m di dola se yon fason de pale kote misye te antre yon pakèt kòb, ebyen toudenkou nan yon sèl kout klik kote yo fè misye pèdi chanèl li a, mezanmi sa vrèman tris mezanmi. Sa vrèman tris kote Strong pèdi chanèl li a. Donk nap vini avèk non moun ki delete chanèl Strong nan. Mwen vle ou bay ide w de pa rapò avèk Strong ki pèdi chanèl li a. Nap vini avèk moun ki fèl pèdi chanèl la.